Buenas tardes, mi nombre es Wilson Manuel. Hoy día vamos a conversar un poco de la fiesta de independencia de Chile. Hoy día es 18 de septiembre. 1810, Chile tomar su independencia al frente de España. Por eso, todos los 18 los chilenos celebrar este fiesta. Hay gente que tomar muchas cervezas, hay gente que tomar chichas, comer empanada y bailar cueca. Bueno, felices fiestas patrias de Chile. Hoy día voy a conversar un poco de las actividades que haciendo los chilenos todos los 18 del año. Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay nou. Non mwen se Wilson Manuel. Jodi a nou pral fè yon ti koze, nou pral fè yon ti pale de 18 septanm. Chak 18 septanm nan peyi Chili, yo fete fèt endepandans yo. Se te yon jou kou jodi a, ki se yon 18 septanm, kote ke Chili te pran endepandans li fas a peyi Espay. Gen de moun nou konnen ke ki ap viv nan peyi Chili, konsa tou gen de Ayisyen ki pap viv nan peyi a, men m panse ke mòso istwa sa, l ap kapab itil yo, l ap kapab ede yo. Nou pral aprann ansanm kèk aktivite ke Chilyen yo yo menm yo fè pandan peryòd fèt lan oubyen pandan jou fèt la menm, paske yo konn yo dekrete on mwa, ok, kote ke yo mete l espesyalman pou fèt endepandans peyi a, e fèt la li menm yo konn fè nenpòt yon semèn kote ke y ap fete li. Deja ou konnen sa, jan ke m di w sa, e non mwen se Wilson Manuel, mèsi paske ou deja abòne avèk chanèl mwen an, e mèsi a tout moun ki ap genyen pou abòne ansanm avèk chanèl sa. Nou pwomèt ou n ap pote anpil videyo ki vrèman enteresan pou ou k ap kapab ede w nan kèlkelanswa sa ke ou menm w ap antreprann. Donk, m panse ke nou pral pase yon bon moman ansanm kote ke ou pral aprann anpil bagay. Ok. Chak 18 septanm se gwo aktivite nan peyi Chili. Akoz pwoblèm kowonaviris lan, ane sa a fèt la pa fete jan ke l ta sipoze fete, paske gen anpil kote ki an karantèn, men kanmenm li toujou rete make yon gwo jou nan lavi pèp chilyen an. Kòman sa ye? Kòman aktivite yo ye pandan peryòd fèt la oubyen pandan jou fèt la? Anpil preparasyon toujou fèt pou aboutir nan jou ki 18 lan. Ou kapab gade nan anpil machin ou wè drapo Chili an nan machin yo. Answit ou kapab wè tou nan makèt yo, supermercado, sa ke nou rele supermercado an, genyen anpil dekorasyon ki fèt nan kay yo, moun yo, yo achte anpil drapo, ok, nan lide pou yo kapab selebre fèt la. Men anndan makèt yo, biznis yo, yo konn fè yon seri de dekorasyon natirèl, kòmsi lè nou di natirèl, yo konn pran zèb nòmal, kote ke yo mete anndan, yo pran chapo, yo fè yon seri de bèl dekorasyon pou montre ke fèt la li menm li rive, paske se yon gwo jou pou tout chilyen ki ap viv nan peyi a oubyen ki ap viv deyò peyi a. O nivo aktivite, kòman sa konn ye? Meri yo, yo toujou òganize anpil, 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 anpil aktivite, malgre ane sa li yon jan trè limite, paske jan ke nou di w sa, avèk kowonaviris lan ki vin koze yon pwoblèm ki fè fèt la pa fete jan ke l ta sipoze fete. Men, kòm aktivite, yo genyen yon dans nasyonal ke yo toujou danse pandan jou sa e menm aprè jou sa oubyen avan jou sa ki se kweka, ki rele kweka. Gen yon jan li danse, le pli souvan toujou wè genyen 2 moun ki sou yon sèn kote ke y ap danse, mesye a kapab genyen yon ti mouchwa nan men li, epi gen yon dam ki tout otou de li kote ke y ap danse. Ok, kweka, yo pa negosye sa ki se ritm mizik nasyonal yo nan peyi a. Answit, gen yon bagay ki rele empanadas. Empanadas la se yon sòt de pate, gen plizyè kalite ladan yo ke yo menm yo konsome, yo manje. Genyen empanada de queso, queso a se fwomaj, yo gen plizyè tip de fwomaj anndan peyi an, kote ke yo fè pate a avèk fwomaj lan sèlman. Lè genyen ki di, alò gen empanadas de camarón queso, sa vle di li anndan li genyen fwomaj, answit li genyen kribich anndan l. Gen politana, politana se lè li genyen fwomaj, li genyen tomat, li gen yon bagay ki rele aceituna anndan l, kote ke ki vrèman gou, moun yo yo menm yo toujou manje anpil chak ane nan, yo toujou manje chak ane pandan peryòd fèt la, e menm pandan, aprè, avan fèt la, men jou fèt la, yo toujou manje anpil empanadas. Gen moun ki bwè anpil cerveza, sa nou rele byè lan, nan lang pa nou an Ayiti, ok, yo bwè anpil byè, yo achte anpil byè, yo renmen byè anpil pandan peryòd fèt la e menm avan e aprè fèt la, yo toujou bwè anpil, anpil byè. Fòk mwen di nou byen, se pa menm chalè a an Ayiti, lè fèt endepandans lan rive, se jou sa pou gen manifestasyon ki fèt, kraze brize, rele viv, rele aba. Men isit, ou wè tout moun vrèman kontan. M pa konnen si se paske yo gen lapè nan pòch yo, kòmsi gen travay, yo gen mwayen pou yo selebre fèt la, men kanmenm, ou wè gen yon kontantman, gen yon lajwa nan kè moun yo pou yo kapab selebre fèt la. Yo genyen on sòt de, yo genyen on diven, poukwa pa on diven, kote ke yo toujou bwè ki rele chicha. Chicha se kisa l ye? Se fermentación de manzana. Fermentación de manzana, nou kapab di se pòm yo pran, isit yo di manzana ki se pòm, yo pran pòm nan, yo moulen li, apre sa yo pran ji an, yo mete l nan yon veso, petèt yon boutèy, yon bagay ki vrèman ki kapab konsève li, ki kapab pèmèt li rete konsantre. Gen moun ki antere li, men gen moun ki mete l yon kote. Alò, pandan l nan boutèy la, yo antere li. Men gen moun ki pran l, ki mete l yon lòt kote, men ki byen fème apre 15 oubyen 22 jou, 2 semèn, sa depan de jan ke yo vle, jan ke yo vle l lan. Donk si moun nan vle l fò, l ap pran plis tan, men si moun nan vle l fèb, apre 2 semèn, li kapab retire l. A chak fwa ke yo tande mo chicha, li pa lòt bagay ke ke manzana oubyen pòm ke yo pran, yo pire li, epi yo pran ji sa a, yo mete l yon kote, kote ke l ap kapab konsantre, l ap kapab konsève, epi yo bwè, ok, diven sa a ansanm antre yo, yo vann yo nan makèt, konsa tou gen de moun ki fè yo lakay yo, yon fason pou yo kapab selebre fèt la grandyoz. M panse ke Chili se yon gwo peyi, Chili se yon bèl peyi, donk nan moman kote ke y ap gen pou yo fete, yo pa negosye fèt yo, medam mesye. Donk mwen panse ke mwen ta renmen lakay nou an Ayiti pou nou ta kapab fete fèt la menm jan, pou ta gen yon lapè nan pòch, paske si isit yo bwè yo bwè chicha, yo manje pate ki se empanadas, yo danse kweka, men nou menm an Ayiti lakay nou, e tradisyonèlman nou bwè soup joumou. Nou konnen soup joumou an, li gen yon istwa ki lye a li menm, paske esklav la li pa t gen aksè pou l te kapab alò, manje joumou. Donk, Desalin ki se papa patri a, li te pase lòd pou l di pou genyen, m pa konnen si se soup ki te fèt nan moman, si se migan ki te fèt nan moman, paske gen yon diferans antre soup e migan. Migan se lè ou pran joumou an, ou mete l bouyi avèk diri epi epis, ou kite l pou l kraze ladan. Apre sa ou kraze l ladan. Sa li rele migan. Men soup la, se lè ou mete joumou an bouyi, ou pire li, ou pran ji an, epi ou kapab mete vyann ladan, vyann ke w vle, tankou vyann poul oubyen vyann bèf, vyann ke w vle ou mete ladan, epi ou mete epis, ou mete makawoni, sa depan de jan ke moun nan vle fè l lan. Lè sa, ou jwenn soup joumou an ki diferan de migan. Men lakay pa nou, se soup joumou nou bwè chak premye janvye, men isit nan peyi Chili, se pate yo manje ki se empanadas, se chicha yo bwè ki se yon sòt de diven, ok, epi yo fè anpil asado ki se an anglè yo di barbecue oubyen vyann boukannen. Sa yo fè l anpil asados lan ki se yo kapab pran vyann bèf, yo pran òldòg, yo pran bon salsicha, yo pran poul, epi yo boukannen yo ansanm, mezanmi m pa bezwen di nou, e vyann boukannen ap tonbe, chicha ap bwè, cerveza ap bwè, monchè moun sa yo, yo vrèman sou moun ki abize e cerveza. Merci beaucoup, mwen te kontan pou m te kapab pote ti eksplikasyon sa pou nou, m espere ke nou pral renmen videyo sa, m espere ke nou pral abòne ansanm avèk chèn Wilson Manuel lan, yon fason pou nou kapab genyen tout dènye videyo ke nou menm nou pataje yo. Merci beaucoup, mwen renmen nou anpil, pase yon bon jounen oubyen yon bòn sware anba pouvwa Bondye. Ciao!